Tout bagay monte tèt nou. E chak jou ki pase nan kondisyon sa yo, bagay ap vin pi rèd. Wi, e se lè ki rive pou pran desizyon, pou pran desizyon, pou panche, pou panche vwa w bò zòrèy pèp la. Kijan? Peyi sa rele Matisan, sa rele Kwadèboukè. Blan y ap pale avè w wi. Bonjou. Bonswa. Jwenn ou pap janm jwenn yon kori sa men kori sa. Ou pap janm jwenn yon pòs polisye. M pa konprann. Jodi an gon gwo deba nou ta sipoze fè la. Èske nou konprann sa m di a? Pran yon ti tan pou nou reflechi sou sa k ap pase nan peyi a depi 3 semèn. Wa di mwa m pa tande w byen, ou genlè poko lave pye w. Woy non mwen m gentan bwose dan m tout bagay m fè tout bagay nèt mwen sa fè m tande w klè klè ou menm ou genlè poko lave pye w sa fè m paka tande w. Monchè m se filito wi menn. Ki bagay? Monchè m fèt resevwa yon nouvèl la yo di m wap byen mennen peyi a. Monchè m felisite w anpil prezidan peyi a Ariel Henry. Oh Bondye lemond fini souple! Wi wi monchè yo di m timoun yo al lekòl alèz, yo di m gen sekirite gen lopital. E yo menm di m nou se sèl nasyon k pap goumen a pwòp tèt pa nou. Sa w di m la? Monchè, yo di m konsa avan yè gon ensidan k pase wi nan Pòtoprens la. Wi, bon, sitou bò lakay ou a. Gen de nouvèl yon nèg vin ba w. Wi. Monchè, yo di m lame Dayiti a, li touye 12 milyon chinwa. Ki machin ou konn misye genyen an? On machin blòk. M tande l fè gwo peyi. Mwen m depi lè m fèt m poko janm pase Ayiti. 4 fwa sèlman m fè Kwadèboukè. Youn nan gwo pwoblèm telefòn nan bon mwen, depi m retire batri a sou li l fèmen. Wi. Epi l ban m yon lòt pwoblèm ankò depi m pa gen minit m mèt ap rele yon moun m pa ka jwenn li. Bourik de latalay sa a s on nèg ki tèlman endifòm. Menm lisifè pè misye. Lezwan, atis peyi a. Sa kap fèt men patnè pa? Ebyen apa nou poze ou konnen nou pa ka fè bri. Nou pa ka fè bri non papa. Monchè, sa w konnen k pase m la? Radyo yo te prete m yè samdi a wi frè. Radyo la pa bon non papa. Li mèt ap jwe la ou pa ka wè moun kap chante ladan l la non. Bòs Kesnel sa kap fèt la? Ebyen nou poze wi patnè pam. Ou wè kiyès? Wè wè Djobolo Djobolo. Djobolo nèg fòkè. Monchè sa w fè m la menn? M ba w machin ranje m mwen kounya la menn w al w fon bann vye bagay ladan m pa ka konprann mèt la. Ou pran volan ou mete l nan bò dwat la. Ou wi, ou pran gaz la ou mete l nan plas fren an. Sa w fè la menn bòs Kesnel? Te kab konnen w te konn ranje machin bòs Kesnel. Jimmy Danger t ap pouse kò l fè makak ap pale a wot vwa sou rezo an la. Depi madi m fout l atè. Ou fè gwo peyi ou konn laplèn? Ou pa wè anndan yon kay m ap viv la? Gwo peyi! Gwo peyi! A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Bourik de latala se baka peyi a. Dyab peyi Dayiti wi. Bourik de latala sa w ap gade la. Yè swa a 10 è, yo fout Bedjine atè sou TikTok. E mwen k ap pale, m konn tout dosye yo la. E nan moman n ap pale a la, kounye a pye Bedjine pa ka pase sou TikTok. M konn tout dosye yo la. Bourik de latala sa w ap gade la, menm ti cha kwadèboukè a nan mawon pou bourik wi. Ti cha kwadèboukè a w ap gade la, se nan depa voye l nan raje pou bourik wi. Depi bourik kwaze a misye l ap gaspiye l wi. Depi bourik kwaze a ti cha kwadèboukè a l gaspiye misye plat wi. Bourik sa w ap gade la. Ou menm ou genlè poko lave pye w sa fè m pa ka tande w. Manman pitit mare vant. Alo! Anwo, an ou sou ling nan? Enben pale non m ap tande w prezidan. Monchè m se Filito wi papa, m felisite w anpil. Hein? Yo di m yo di m bon w ap fè bon travay. Bon travay. Mezanmi! Wè wè wè. Monchè, yo di m wout nasyonal la sitou pou Kwadèboukè, yo di m konsa sa anfòm, sa alèz, tout peyi a nèt. Tout bagay ap fonksyone trè byen. E yo di m nasyon sa, nasyon ayisyen an, e sitou pou gouvènman w lan, gouvènman w lan fè lavi chè pa ka touye moun menm menm. Gadon pawòl mesye. Epi yo mal resevwa l. Wè moun yo pa konprann, m se Finito wi men. Wè, m felisite w anpil. Kale kò w, ouvè kò w, nèg pa ka moute sou ou. An bèt. Bagay endji pa ka moute sou ou, ou nan cho peyi a, kale kò w, ouvè kò w. On gwo bout bèt. Jis avan ke m ba w mikwo a la, tande sa w pote pou nou nan show a jodi an. E avan yè DJ Tolymix rele m li bon mwen yon nouvèl. Se pa ane ou rantre Pòtoprens yo mande w non, ane ou fèt. M fèt 1985 lè Jean Claude di prale pa lè Jean Claude di prale prale. Ki nouvèl li te bon mwen, li di m ou menm ansanm avèk NG Mix nou te tankou madanm a mouche. E se sa k fè jodi an premye kesyon m ap poze w m ta renmen konnen kisa k fè ou menm ansanm avèk NG Mix jodi a nou rive divòse nan etchemay la. E NG Mix avè l Felis. NG Mix poze w. Poze w m poko ba w lepawòl. Fò tann. Se mwen k envite nou nan show a. Retounen nan kò pou tande. Se mwen k rele nou nan show a. Tann. Mwen tann m ap rive sou ou.